Guys, kòman nou ye? Nou wè kiyès sa deja, se Daphne. Jodi a mwen vin pale avèk ou menm ki se yon homeowner, ou menm ki gen yon mortgage, yon kontra 30 an nan men w pou w ap peye, ou menm sitou ki achte kay nan dènye 5 an sa yo ki pase la, mwen konnen enterè ou vrèman wo e ki fè mortgage payment w vrèman wo. Ou ta bezwen konn kòman pou peye mortgage sa nan mwens ke 10 an. Jan mwen di w lan, non pa m se Daphne, mwen se yon real estate agent la nan Florida e also yon assurance agent nan tout state nan Etazini an. Mwen pa sèlman ede moun achte kay, lè ou fin achte kay la, mwen gen yon asirans ki la ki pou ede w peye mortgage ou an nan yon ti tan, nan mwens ke 10 an. So, ou menm ki gen yon mortgage 30 an, mwen konnen kòman yon ajan real estate, depi yon moun fin achte kay, depi nan jou closing nan, premye sa yo fè, yo bezwen konnen, ok, now kòman m pral fè pou m peye kay sa nan mwens ke 30 an. So, ou menm ki enterese, kontakte m 407 867 95 85 pou mwen menm pou m ka ede w, ok? Mwen konnen yon mortgage 30 an, 30 an se pa 30 jou, 30 an se pa 30 mwa, so definitely ou bezwen konn kòman pou peye kay sa nan yon ti tan, kontakte m 407 867 95 85.